Zanmi m, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depann de lè videyo a rive sou. Maten an m pote yon videyo ki trè trè enpòtan pou nou. Kote ke bagay sa bay telefòn nou anpil pwoblèm. Telefòn ou an gen pwoblèm nan men w. Ou pral wè kòman ou pral rezoud pwoblèm sa yo trè fasil avèk mwen. Pa bliye pou kapab abòne, pataje. Ebyen, ban m pran letan pou m salye kèk zanmi avan m kòmanse travay la. M ap salye Matit Kilèmeyis, Manuel Séjour, Frè Michel TV, Pastè Alfred Lafwa de Djouna, Marvens, M ap salye Chevens Paul, m ap salye Fledy Ten, m ap salye Salifèt Narcisse, m ap salye Oben Jean, m ap salye Jeff Me, m ap salye Pè Nanfan, m ap salye Volcan Production, m ap salye Jean Renel Francine, m ap salye anpil lòt zanmi ankò wi, gen kèk zanmi yo m bliye non, m pa fin kenbe non yo nan tèt mwen, men m salye tout zanmi ki fè pati YouTube, YouTubè, YouTubèz, Frè Kevin Show, Eneldo Film Production. Ebyen zanmi m panse ke nap kanpe la pou n kal kòmanse travay la ou menm fè kòmantè paw la epi nap sèvi nan yon lòt videyo mèsi zanmi m. Pral kòmanse videyo a zanmi m pandan map kòmanse videyo a banm poze w ti kesyon èske w te konnen lè w siprime yon aplikasyon sou telefòn ou an li pa janm siprime vre lè wap siprime yon aplikasyon sou telefòn ou an pa egzanp si m ta di map siprime yon aplikasyon sou telefòn mwen an m ale la. Pa egzanp, mwen chwazi aplikasyon MonCash ki sou telefòn mwen an. Mwen seleksyone l epi mwen ba li nan dezenstale. Èske se pa konsa w konn fè l? Ou seleksyone aplikasyon an sou telefòn ou an. Pliske l sou telefòn ou an, ou seleksyone l epi w al ba li nan dezenstale. Lè w fin ba li nan dezenstale, ou ba li nan oke. Daprè ou menm, ou panse aplikasyon an li menm, li siprime? Li pa siprime zanmi m. Aplikasyon sa a toujou ap okipe espas nan telefòn ou an. Aplikasyon sa a toujou ap ba ou pwoblèm. Aplikasyon sa yo, de jou an jou chak aplikasyon ou enstale, ou al dezenstale l konsa ou panse l siprime, toujou ap bay telefòn nan pwoblèm, ap ba ou pwoblèm espas paske li toujou la ap okipe espas nan telefòn ou an. Ebyen jounen jodi a, mwen pote solisyon an pou ou. Ou gen yon sèl fason pou kapab retire yon aplikasyon oubyen siprime yon aplikasyon sou telefòn ou san difikilte, san pwoblèm e lè sa a, l ap siprime, l ap siprime definitivman, l ap siprime nèt. Dakò zanmi m? Pa bliye se Don Renan zanmi w. E abòne, pataje, like, kòmante. Se konsa w kapab sipòte travay sa a. Konsa w kapab ede m tou, montre m travay ke m ap fè a li enpòtan. Lè w kite yon like, ou abòne, konsa tou ou montre YouTube travay la vrèman enpòtan. Ebyen ann ale zanmi m. Pou siprime yon aplikasyon sou telefòn ou definitivman, w ap bezwen ale nan Play Store oubyen App Store ki sou telefòn ou an. Ann ale, m pral antre nan Play Store, nou pral wè kòman sa mache. M pral antre nan aplikasyon Play Store ki sou telefòn mwen an. Tout moun konn sa ki rele Play Store. Men n ap gade l adwat telefòn nan, pa m nan monte adwat telefòn nan, byen petèt pa w la ka nan mitan, li ka agoch, li ka adwat. Pa m nan li menm, li espesyalman adwat telefòn mwen an. Men Play Store, m pral klike sou Play Store, jan w wè m pral fè l la la, swiv pou wè. Mwen antre nan Play Store, swiv sa m ap fè a. Pote atansyon pou w byen konprann, pou pa di ke m pa t esplike l byen. Mwen vle w konprann. Dakò zanman m? N ale. M klike nan Play Store. M klike nan Play Store egzakteman, nou wè kòman li reprezante. Li ban mwen entèfas sa konsa, ebyen m ap klike sou foto pwofil mwen an. Lè m rive nan Play Store mwen klike, m pral klike sou foto pwofil mwen an. Nou wè foto pwofil mwen an, m klike sou li. Si ke ou pa mete yon foto pwofil, se non k ap parèt. Dakò? Si ke ou pa mete yon foto pwofil, se non w k ap parèt. Ok? Ok, lè m fin klike sou foto pwofil mwen an, mwen menm m gen foto, nou wè foto a parèt, men ou menm ki pa gen foto, se non w k ap parèt. Mwen vle w konprann. Dakò zanman m? Ebyen, pou n kontinye, m prale nan gérer les applications et l'appareil. Pou n kontinye, ki ban m di nou prale nan gérer les applications et l'appareil. Gérer les applications et l'appareil, men ni premye opsyon an la ki di gérer les applications et l'appareil. M prale m ap ba li ladan l egzakteman. Ann swiv avè m. Ok zanman m, mwen antre nan gérer les applications et appareil. Ebyen kounye a la, wè la li bay apèsi, li bay sesi, li bay sela, m ap prale nan gérer. Mwen ale nan gérer. Swiv sa m fè a byen wi. Lè m fin ba li nan gérer les applications, nou wè l ban mwen la apèsi. Byen petèt telefòn ou kapab an espanyòl, an anglè, men w ap pran menm opsyon wè m pran yo. M vle w konprann. Swiv sa mwen di a wi. M prale nan gérer kounye a. Gérer. Ok. Lè m ba li nan gérer, tout sa nou wè m ap pase yo la, sa se aplikasyon mwen gen sou telefòn mwen an. Men yo. Tout sa nou wè m ap pase yo la, se aplikasyon mwen gen sou telefòn mwen an. Ebyen zanmi m, pa bliye abòne, like, kòmante. Se konsa w kapab ede travay sa, pataje. Voye l ba yon lòt zanmi, fè l dekouvri chanèl sa. Konsa ou kapab ede nou avanse avèk travay ke n ap fè a. Mwen nou pa sipòte, men sa pa neglije ke mwen pote pou nou, malgre mwen nou pa vle sipòte travay la, men m ap toujou pote bon bagay pou nou, sa k ap itil nou. Ebyen, telefòn ou an ba w twòp pwoblèm espas, fò w kapab rezoud pwoblèm sa. Ebyen zanmi m, trè senp, trè fasil, ann ale. Tout sa yo la a se aplikasyon mwen gen sou telefòn mwen. Men nan aplikasyon sa yo mwen gen sou telefòn mwen an, mwen gen m pa itilize. Sa m pa itilize yo, m pral retire yo definitivman pou nou kapab wè. Ann al ansanm, si nou wè la a, li make enstale. Kounye a la a, aplikasyon m ap retire an, m ap sèlman seleksyone l. Pa egzanp, m pral retire sa a, m kwoche l la a. Lè pou seleksyone l, pa bliye se nan ti sa yo la w ap kwoche aplikasyon an pou kapab seleksyone l pou kwoche l. Dakò zanman m? N ap wè la a, mwen ba li la a. Sa yo mwen kwoche la. Si se yon sèl w ap retire, w ap kwoche yon sèl. Mwen m ap chwazi sa m ap retire pou m kapab kwoche plizyè paske mwen vle retire plizyè. Dakò zanman m? Mwen vle w konprann sa ke m di w lan, ki trè senp. Ann ale. E pote atansyon. M retire sa. Nou wè la mwen gentan seleksyone 5 aplikasyon. Lè mwen fin seleksyone 5 aplikasyon, n ap wè la, gade sa mwen di nou an. La, li ban mwen yon ti siy siprime. Nou wè kote ti siy siprime a monte adwat telefòn nan anlè a. Li ban mwen yon ti siy siprime, yon ti siy siprime, m ap ba li ladan l. Lè m ba li nan ti siy siprime a, m ap ba li nan dezenstale. M ba li nan dezenstale. Men, lè m ba li nan dezenstale, aplikasyon sa yo, yo dezenstale. Men, gon lòt bagay ki enpòtan pou m montre w. Ann ale pou m wè. E nou prale, paske gon lòt bagay ki enpòtan pou m montre w. Gen yon lòt bagay ki trè trè enpòtan pou mwen montre w. Wè la, mwen genyen enstale, mwen genyen non enstale. Men sa mwen vle montre w la. Mwen genyen enstale, mwen genyen non enstale. Ok? M pral chèche jere pou m kapab montre nou. Byen petèt nou kapab tande bri nan videyo a, nou va eskize m paske mwen bò lari. Paske mwen bò lari. Nou kapab tande bri nan videyo a. Mwen swete ke nou konprann. Ok. Wè, mwen pran non enstale la. Mwen pran non enstale. Wè li? Nou wè sa yo? Nou wè yo? Se aplikasyon mwen te gen ki enstale sou telefòn nan, mwen siprime yo, yo pa enstale sou telefòn nan ankò. M pral montre nou yon bagay. Swiv sa m ap montre nou an byen avèk atansyon. Mwen vle pou nou konprann, mes frères et sœurs. Mwen vle pou nou konprann, dakò? Paske se yon videyo ki vrèman enpòtan. Telefòn ou an ap ba w pwoblèm espas detanzantan, ou pa ka fè anyen sou li. Tout sa nou wè m ap mete w la se aplikasyon, paske mwen toujou konn mete plizyè aplikasyon sou telefòn nan detanzantan, paske mwen toujou ap eseye fè kèk bagay detanzantan. Men yo, mwen se yon moun ki mete anpil aplikasyon sou telefòn mwen. Ok, ban m fè a kantite sa. Swiv sa m ap fè a byen. Nou wè la a, mwen gen yon ti siy la. Wè sa? Se si w vle gen aplikasyon sou telefòn ou. Tankou aplikasyon sa yo, mwen te gentan retire yo deja. Men, m gen pou m vini nan non enstale pou m kapab retire yo definitivman total kapital. Ok, se byen. Kounye a la, si m ba li nan ti flèch sa a, y ap retounen moute kote yo te ye sou telefòn nan. Men lè w wè m ba li nan ti kwa sa a, lè m ba li nan ti kwa sa a, nou wè kisa ki moute la? Siprime. Ban m retounen fè l ankò, m vle tout moun konprann. Mwen vle tout moun konprann. Nou wè ti kwa sa a la, ki anndan ti kòbèy la, mwen ba li ladan l. Lè m ba li nan ti kwa ki anndan kòbèy la, ban m li pou nou, nou wè kisa l di? Supprimer les, koute, supprimer les applis, les applis sélectionnés. Supprimer les applis sélectionnés. Les applis a ki vle di les applications sélectionnées. Li di les applis supprimées, tande, ne s'afficheront plus ici, mais peuvent être réinstallées depuis le Play Store. Tande wi, aplikasyon sa yo mwen m seleksyone a la pral siprime a, y ap siprime, yo p ap ka afiche la ankò. Yo gen pou afiche la ankò si m al retounen enstale yo sou Play Store. Depi m pa retounen al enstale yo sou Play Store a, yo pa ka la ankò paske mwen siprime yo definitivman. Gade videyo a jiska lafen pou w pa regrèt. Kounye a la m ap pran siprime. Dja, aplikasyon sa yo, yo siprime Total Capital. Ok, mwen vle siprime sa yo tou. M pral fè menm bagay la, paske m ap siprime tout. Mwen fè videyo a pou m kapab montre nou. Sa k fè mwen te retire yo, men m potko janm siprime yo, mwen te vle pou nou wè sa m ap fè a, pou m te fè videyo a avè nou, pou nou te kapab konprann sa m ap fè a. Nou wè m ap seleksyone yo la, m ap seleksyone yo pou mwen kapab siprime tout ansanm nèt. Swiv sa m ap di, swiv sa m ap fè a, paske videyo a li enpòtan, mes frères et sœurs, li vrèman enpòtan. Ou gon sèl fason pou ede nou, menm se lè w pataje, ou like, ou kòmante, ou bay travay sa yon j'aime, ou fè yon bèl kòmantè, epi w di nou ki videyo w ta renmen pou nou pote pou ou. Pa bliye fè sa, di nou ki videyo ou bezwen nan men nou, n ap pote l pou ou. Nou wè kantite aplikasyon mwen menm mwen t ap itilize sou telefòn mwen an. M prale la, m pa pral pati a sa yo ankò. Men pa bliye m ap toujou di nou sa. Si w ba li nan ti kwa sa, nan ti flèch sa ki met tèt anba a, l ap retounen moute sou telefòn nan, l ap pran plas li. Aplikasyon an ap repran plas li. Mwen pa bezwen repran plas li. M di nan ti adwat lan, nan ti kwa sa k andan ti kòbèy lan, n ap ba l ladann epi l ap make anile oubyen siprime. M p ap aline l, si m aline l, li p ap siprime, ebyen m ap fè siprime. Egzat, siprime. Ebyen mwen gen toujou mes frères et sœurs, mwen rete toujou sa m ap fè, m pral fè menm travay la. Se yon bagay ki trè senp, pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Se konsa pou ede travay sa a li avanse. Gen anpil moun ki pa t konn sa. Yo panse lè yo pran yon aplikasyon siprime l sou ekran telefòn nan li siprime. Non, li pa siprime frè m, detwonpe w. Detwonpe w, aplikasyon an pa siprime. M ap di nou menm bagay la. Nan ti flèch ki met tèt anba a, l ap ret sou telefòn nan, l ap pral pran plas li. Men nan ti kwa sa a, l ap siprime totalman. Nou pral wè la m pa gen pyès aplikasyon ki afiche la a. Men ni. Wè nou nan wè kisa l make la, non enstale. Nan kote l di non enstale a, m pa gen pyès aplikasyon ki afiche la a. Premyeman, m t al dezenstale yo lòt bò a. Yo vin moute la a. Yo pa enstale men yo te sou telefòn nan. Men kounya la, yo pa la a menm, mwen siprime yo, nou pa wè yo ankò. Okenn rezilta. Nou wè l? Okenn rezilta. Siprime tout lè filt. Okenn rezilta. La a m pa gen pyès aplikasyon la a ankò. M panse ke tout moun konprann. Se videyo sa a m te pote pou nou. E se zanmi nou, nou konnen l deja, Don Renan. E n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye al swiv mwen sou Facebook. Sou Facebook, w ap ekri Renan Narciso, epi w ap jwenn mwen. Renan Narciso, w ap jwenn mwen pou kapab swiv mwen sou Facebook. Pa bliye sou chanèl YouTube lan ki se Don Renan TV Production. Mwen gen yon lòt chanèl ki se Don Renan TV Show. Si w ta vle pase ban m yon grenn abòne, m ap di w mèsi bokou. M pral antre sou Facebook pou m fè yon ti kout pye byen rapid pou m montre w kòman sa mache sou Facebook. Ebyen la, m prale nan ba de rechèch la, m ap ekri Renan Narciso a pou kapab wè l byen, petèt ou ka dwa wè li. Mwen ekri Renan. Men ni, wè jan l ekri la, Renan Narciso. Byen si ke w wè l, gade l byen, Renan Narciso, m ap fè rechèch la, ebyen men ni. Men paj Facebook mwen an tou moute la ki se Renan, men ni, Renan Narciso. Renan Narciso, m byen si ke w ap jwenn li. Byen mèsi zanmi m, babay, m te kontan avè w, se Renan, zanmi w lan. E k ap pote tout jan de videyo pou ou, tout kèlkeswa sa w bezwen ou mèt mande m li, m ap vin avè l pou ou. M panse ke m kite w la. Babay, n ap wè w ankò. Babay zanmi m, pwochèn fwa. Ok zanmi m, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante, se sèl sa pou fè pou ede nou avanse. N ap toujou pote bèl videyo pou ou. Babay zanmi m, tchaw!